a? Monchè, m salye w dabò, m salye tout lektè Ti Tèt Magazine yo. Dabò, se yon santiman de regrè. Se yon santiman de regrè ke nou pa t ka jwe nan peyi nou an Ayiti. Paske la nou santi ke viktwa sa t ap fè tout Ayisyen du byen. Paske yo tèlman meprize nou nan mond lan, yo tèlman fè nou soufri nan peyi nou. Donk, yo mete peyi nou ajenou pratikman. Men nou montre yo avèk les maigres moyens qu'on a, avèk prezidan nou Renald Zrèk, avèk trezorye nou Enzo Nocera, avèk sekretè jeneral nou Anthony Campoy, plis tout lòt manm komite yo, nou montre yo ke Ayiti kapab renèt e ke avèk tout sa n ap pase kòm mizè nan peyi nou, nou montre yo ke nou ka pale sou teren an avè yo. E la, Austin sa a la, li sot Ozetazini, dimanch lan, li bat Monreyal. Donk, aswè a la, nou pase l 3 a 0. Donk, se vre avèk difikilte ke nou genyen, nan 8 jou nou pral lakay yo pou n defye yo ankò pou n ka kalifye. Se jisteman sa m ta pral di. Nou pran, nou jwe 4 match dayè de preparasyon. E 4 match sa yo, nou fè 2 viktwa, nou fè 2 nil. Èske w ta kab di ke sa a te jwe yon wòl enpòtan pou nou, pou nou genyen viktwa sa jodi a ke nou fè fas a Austin? Bon, match amikal, antrènman pa sifizan. Paske nòmalman se konpetisyon ki konte. E Austin fèk kòmanse chanpyona l la, e an Ayiti, nou gen prèske 3 zan depi pa gen chanpyona. Donk se kenbe ti mesye yo nan antrènman chak jou, ebèje yo, batay avè yo, ki mete nou la kote nou ye a. Men le ka pèmi sou le pwochen match, le match retour à Dallas, e kote ke ekip Austin nan pral resevwa nou, e avèk ki mantal aprè viktwa sa nou pral abòde match? Fò m di w ke yo ban nou tout pwoblèm. Gen anpil nan ti mesye te achte yo la yo pa bay viza. Men avèk mèg mwayen nou, nou pral defye yo lakay yo.